Yè ki te jedi 9 oktòb 2025, Akwoprovis sou teritwa repiblikèn denonse ajan imigrasyon ki ap rantre nan kay prive nan pwojè konstriksyon nan diferant rejyon sou teritwa repiblikèn nan granm di maten san yon lòd tribinal pou al arete ayisyen. Selon Akwoprovi, yo trete ak sa kòm yon ak defakto. Tande byen, prezidan Akwoprovi a li kontinye pale pou l di ke imigrasyon vyole dwa fondamanto ki pwoteje pa konstitisyon dominikèn, notaman, ebyen, l'inviolabilité du domicile. Tande byen wi lasosyete. Akwoprovi denonse bagay sa yè, ebyen jodi a ki se vandredi 10 oktòb 2025 lan, imigrasyon reponn yo, e nou pral di w tout bagay. Selon imigrasyon yo menm yo di, yo pa bezwen okenn lòd tribinal pou rantre nan chantye konstriksyon yo, paske lalwa imigrasyon pèmèt imigrasyon kapab rantre nan chantye konstriksyon, ou dimwens nan lye travay san okenn lòd tribinal, selon imigrasyon sou teritwa repibliken. E tande byen, Akwoprovi mete plizyè aktik deyò la pou pwouve ke imigrasyon, ebyen, vyole lalwa imigrasyon an premye, e yo vyole, ebyen, lalwa konstitisyon dominiken an. Yo di selon ekip jiridik Dakwoprovi, yo di aksyon sa denonse paske yo vyole des dispositions expresses de la Constitution, notaman atik 44 la ki pale de inviolabilité du domicile et respect de la vie privée. Atik 44 nan konstitisyon dominikèn, atik 51 dwa de pwopriyete, atik 69 effectivité des garanties constitutionnelles, atik 69 protection judiciaire effective et procédure régulière. Mezanmi! Gade, yo mete atik deyò pou yo pwouve ke imigrasyon vyole lalwa. Ebyen, selon imigrasyon, yo di, ebyen, sou dosye nimewo 285-04 la ki souliye ke yo menm, ebyen, yo pa vyole okenn lwa, paske atik sa a, ebyen, ba yo pèmi pou yo kapab rantre nan tout lye travay, jounen jodi la, pou kapab, ebyen, mennen operasyon konfòmeman avèk lalwa imigrasyon. Ebyen, selon Akwoprovi, yo menm, yo trete ak sa kòm yon ak de facto. Se yon ak de facto, sètadi aksyon administrativ san baz legal ki vyole prensip de legalite e de pwosedi regilyè, paske yo pa gen okenn dokiman nan men yo, ebyen yo rantre nan granm di maten. Bagay sa pase yè. E selon, ebyen, prezidan Akwoprovi a ki se Sandy Rodriguez, misye fè konnen se pa sèl nan pwovens Bawo non, se nan tout repiblikèn y ap fè sa. Rantre nan konstriksyon al pran Ayisyen.